Shalom shalom tout moun, byenvni sou chanèl mwen an, pou ou menm kap gade m premye fwa, non pa m se Léa Lapin. Avan m kòmanse videyo jodi a, map di mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl mwen an, a tout moun ki like videyo m lage yo, a tout moun ki share yo pou mwen an moun, mèsi. Mèsi a ou menm kap gad Léa Lapin lontan ki pa janm abòne, but se videyo sa ki pral fè w abòne, mèsi pou sa. Guys, videyo jodi a, se yon ti hangout m pote pou nou, ok? Se yon vlog. Vlog lan m pral kay yon kòlèg de travay mwen. Guys, nou konnen Léa Lapin an vakans nan moman la, ok? But, depi lè nou te pral pran vakans lan, nou te planifye pou nou fè yon barbecue ansanm. Nou menm ki ap travay nan menm klas la. Apre sa, nou vin enkli lòt zanmi nou ki nan lekòl lan tou, ki pa nan menm klas avè nou, paske se nou twa k ap travay nan klas lan. M ap prezante nou twa medam ki nan klas yo. Mwen menm avèk lòt de, ok? Men nou gen lòt moun nou byen alèz avèk, tankòm Stéphanie, dam mwen te fè fèt Ezekiel la avè l lan. M alèz avè l, m envite li, epi nou gen Yael, Yael yon lòt ti dam ki, kòmsi li menm, li menm k ap pase kontwole nou, guys. Si gon bagay, lè, a ki lè pou nou pran lunch break nou, si tout moun ap travay. Se li menm tou, nou envite l. Ok? Kounye a, guys, nou prale nan barbecue a. Men nou te vle fè barbecue an depi lè nou te fini. Depi lè, depi nou fini travay nan jedi, nan dimanch nou te vle fè l. But akoz de, nou gen youn nan klas lan ki pa t prè, ok? Nou gen youn nan medam yo ki pa t prè, li te di li fini a lekòl la, li vle pran dimanch lan pou li repoze lakay li, li pa vle an afè a pèsonn, li vle chita. Nou te di ok, pa gen pwoblèm. Kounye a jodi an, dimanch ki te vin aprè a, nou te vin pa ka fè l akoz li te yon jèn, guys. M kwè m filme videyo jèn sa paske m te sòti, m filme li. Se te yon jèn li te ye, nou pa t ka fè l, epi jodi a nou chwazi fè l. Ok, guys? Nou chwazi fè l nan dimanch sa. Nou prale, nou prale enjoy paske nou travay di. E guys, nan travay la se yon fanmi. Se yon fanmi nou ye, guys. Nou se yon fanmi. Nou tèlman byen viv nan travay la. Yon fanmi. Nou kòmsi, ya. Menm yo menm ap rele m, yo di Léa, sa fè lontan m pa wè w, m manke w, mwen m ap di yo m manke nou tou. Ba se si se yon fanmi nou ye, guys. Nou pral kay youn ladan yo, ok? Youn nan kòlèg de travay mwen yo, youn nan Chira. Nou konn Chira deja, wi. Chira se li menm ki gen konpayi rad la, ok? E li menm ki, se li menm ki gen konpayi rad pou al benyen nan lanmè a. M te fè modèl pou li. Nou sonje m t ale nan warehouse li an, nou t al fè, m t al fè modèl pou li. Jodi an nou pral lakay li nan barbecue. Kiyès k ap nan barbecue an? Se nou menm avèk mari nou, avèk timoun nou, guys, ok? M pa konnen si Chira envite lòt moun, but se nou menm sa k ap nan barbecue an. Ann al avè m, guys. M te gentan prepare, m ap pare paske se mwen menm ki pote vyann. Chak moun pote yon bagay. Mwen m pote vyann yo, ok? Paske nou konnen mwen menm, se la madam vyann. Nou konnen lakay mwen gen pakèt. Se madam vyann, men m gentan wè li la. Pou nou ale, men jan m abiye, guys. Mete yon ti rad byen senp, li fè cho. Li fè cho jodi a, m mete yon ti foulè. Foulè sa an pasan, se yon dam ki gen pitit nan klas mwen ki te fè m kado l. Foulè sa, li te fè m kado 3 foulè. Guys, mwen vrèman renmen l. Yo menm se konsa ou just mete yo konsa, guys. Vrèman bèl. Ok? Foulè sa, jodi a m abiye tankou yon ti demwazèl. M ap retounen, m ap fè le pase, guys. Nou ka wè kalte braslè mwen. E kòmsi m ap tounen nan le pase, ok? E plis ankò, guys, m achte yon ba de chè, m pa janm fyè de mwen konsa. M pa janm jwenn yon ba de chè ki koulè po m. Ba de chè sa, guys, ban m ranje kamera a pou nou ka wè m. Men kamera la, guys, pou nou ka wè m. Pou nou byen ka wè m, ban mwen. Ok. Ba de chè sa, guys. Se kòm, oh, nou wè m? Fò di se koulè po m. Fò di se m pa t mete anyen. M tèlman sezi. M tou fè foto a. M tou fè foto a pou lè m ap achte ankò. Pou m ka achte ba de chè sa, guys. Tèlman li koulè po m. Ann ale avè m. Ann ale. Ann ale, guys. Bon, mwen si m te met bagay la la, si m pa t ap pran m pi byen. Si m pa t ap wè ba de chè la pi byen. Hop, m gon bwat dèyè m la, guys. Sa se bwat ki gen diven. Men mwen. Se bwat, nou gon bwat ki gen diven la. Yeah, guys, ann ale, ann ale pou nou wè kijan fèt la pral pase avèk kòlèg de travay mwen an. Kijan nou pral enjoy, ok? Rete branche. Let's go. Hi. Guys, kounye a nou kay Shira. Hello, hello. Shira, guys. Welcome home. Ya, nou lakay li la kounya, nou pral fè barbecue a. Ezekiel timid. Nou konn Ezekiel. Look, come here, my mom will see. It's good because she Guys, la se Shira k ap montre mwen. Sa se chanm kote manman l konn dòmi lè manman l vini. But li tou mete machandiz ladan. Li mete tout machandiz paske si lè manman l pa la, chanm nan vid, li mete bwat ladan l, l ap montre m ni la, guys. L ap montre m de kabann. Sa wè vizaj li, li t al nan lanmè. Sa se ti pitit li. E n ap wè tout bagay, guys. Rete branche. Shira montre m tout kay li an, guys. Nou pral wè tout kay Shira. Ya, nou pa ka di nou pa t vin kay Shira, ok? Lè m di nou Shira, n ap gentan wè de kiyès m ap pale. Se kòlèg travay mwen, nou travay nan menm sal. Se big partner m, ok guys? You like it? You like it? Yeah, I like it. I hope you know that's share. Ok, ben, kòman pou nou koupe? Ice cream? Wait. Guys, m pral montre nou yon bagay ke jwif yo genyen. Nou sonje m te di nou mwen menm mwen pa gen de frijidè. Ok, wè, li menm li gen de frijidè. Li gen sa pou vyann, ok. Guys, tout sa ki ladan l se pou vyann. Ok. E li gen lòt frijidè sa. Guys, li gen lòt frijidè sa. Sa se pou lèt. Ok, nou wè. Tout bagay lèt, gato, tout bagay lèt yo, li mete yo la. Lèt li, you see, guys, lèt li, li mete yo la. Ask who like Fortnite. Ok, li gen de frijidè. Who like Fortnite? Guys, li gen 7 pitit, ok? Nan 7 pitit la, li gon sèl grenn gason, men ni. Sèlman li menm, apre sa, 6 fi. You understand, Shira? Yeah, seven kids, six girls, one boy. Yeah, only one boy. You see them? She's so cute. Ou wè kòman figi yo ye, yo sot nan pisin. Yeah, it's good. Now I need to, in August 1st, I need to get the final test for license. Ben k ap fè barbecue a la, guys. Sa se recho a. So your wife now, like only at Salah Hill, Australia. L ap bwè ti byè li. Ezekiel ap bwè sosa. Sa se mari Shira, guys. Sa se mi. Joe. Guys, men Yael, se li menm m t ap di nou an ki toujou pase pou vini wè si nou ap travay, pou li ban nou lunch break. Se li menm, li gen 19 an. Sa e Stéphanie. Nou sonje Stéphanie? Ok, m ap kite Stéphanie pale paske m eksplike. M te di l konsa nou panse se te cheve l nan fèt lan. Li eksplike nou, ban m kite nou tande sa l di a. It was a wig. Yeah, tell them, tell them. It was a lace top wig that I was wearing on the other video. Yeah, this one is just it's a fall with a bandana on top. That wasn't my hair. That was a very pretty wig. Yeah. Ale, let's give her an hamburger. Guys, m espere nou konprann sa l di a. Li di se pa t cheve l ki te, jan m te eksplike nou deja. Se pa t cheve l, se te yon perik, ok? Sa la nan tèt li, pa cheve l toujou, sa se yon perik ki nan tèt li. But li se yon bout li ye, sa vle di li pa full, li toujou mete l konsa pou vin travay. Ok, m fin a Stéphanie. E sa m bezwen nou eksplike nou. Yael. Li menm li gen 19 an, guys. 19 an sèlman. Kounye a l ap chache moun pou l marye la. Wè nou gen vakans la, l al travay ankò. Li pa janm chita. E di n ap di Yael, sa w pral fè lajan sa yo? Se yon timoun ou ye, ou pa gen mari, ou pa gen pitit. Si w gen yon travay konsa, se vakans, why ou pa al enjoy tèt ou? E sa n ap di l la, guys. E li kounye a li al fè tès kowona. Se nan tès kowona l ale la, guys. L ap eksplike li ti inifòm yo ba li pou tès kowona li twò kout. E sa k fè li mete blouz la sou li. Ok, li gen yon pantalon la, guys, men li gen yon jip sou li. Se sa l ap montre la. M ap di konsa, moun yo pral di Yael, jwif yo mete pantalon, wi. Kounye a li di non, men li m gen yon jip. Wè l monte jip la pi wo. Jip la pa kout konsa. Jip la se yon jip ki sou jenou. Yeah, guys, nou gentan prè. Yeah, guys, n ap enjoy, n ap vrèman enjoy, ok, guys? Nou vrèman ap enjoy la, Stephanie. Oh, I love you. Yeah, I love you too. It's Stephanie, guys, ok? Sa se mari Stephanie ki la. Mesye yo deyò y ap fè barbecue. E nou menm medam yo, nou nan klimatizè. Nou konprann sa? Medam yo nan klimatizè, mesye yo deyò ap fè barbecue. Gon moun ki poko vini. Gon lòt moun ki poko vini, n ap tann li, guys, ok? Yeah. Yeah, guys, depi nou debake, nou debake an chango. Nou byen, n ap byen pase la, guys. Nou wè Javi, se li menm ki dènye moun ki vin la. Menm jan nan klas la, ok, guys? Menm jan lè n al travay, se li menm ki toujou dènye moun ki vin nan klas la. E lè l rive deyò a, li pran tan, li pran nenpòt inèdtan pou l chèche yon pakin. Li resi jwenn pakin nan, li antre avèk timoun li yo, li ba yo manje, avan pou l resi kòmanse travay. Menm bagay la li fè la. Nan fèt la, li fè menm bagay. L ap vini an reta. Li menm ki dènye moun, guys. Pregnant, ok? Li ansent, guys. Katriyèm bebe li. Li katriyèm. A boy or a girl? A boy or a boy or a girl? Guys, devine kisa l ap fè. On gason, paske li gen on fi de gason, ok? Guys, nou pral wè kijan nou pral chita Gason pa melanje a fi. Nou mete gason yo bò pòt lan. M ap pale fò paske gen anpil bwi. Nou mete gason yo bò pòt lan paske se Ben avèk mesye yo k ap fè manje a. Nou menm medam yo, n ap chita la, ok? Guys, jan m di nou an, nou menm nan relijyon nou viv tankou sè ak frè, tankou fanmi, se pa san ipokrizi. Ban m di nou, m fè yon remak guys, ban m eksplike nou pou nou di m si nou fè l tou. Nou pa konn wè n al abite nan yon zòn oubyen nou ale nan yon travay, depi nou rive nan travay la oubyen nan zòn nan, tout moun ki te la deja pa vle wè nou, san moun yo pa konnen w, ou pa konnen yo, yo pa konnen w, ou just rive, swa moun nan di, ah tifi sa twò enteresant, li pa renmen fòm tèt li, sa se nan katye a wi, nan travay la menm, moun nan depi w parèt la nan tèt li, se djòb li yo vin pran, li tou ènmi avè w. Èske nou fè remak sa? Remak sa m fè a, èske nou fè l? Paske mwen menm m rive nan travay, kòm mwen menm depi m vin Etazini se avèk jwif m ap travay. M pa konnen si lòt travay yo konsa. Guys, depi m rive nan travay la, moun yo pran m sou tèt pou jouska jounen jodi a. Moun yo pa konnen m ni an pent ni an penti, m pa konnen yo tou. Yo pran m kankou fanmi yo, mwen menm tou m pran yo kankou fanmi m. Se yo ki aprann mwen tout bagay, guys. Fè m konnen si nou fè remak mwen fè a, guys. Ok? N ap gade a la, m gentan rive lakay mwen, m fatige. Mwen menm ki kondwi tounen paske m pa bwè, ok? Ben li menm li t ap bwè. M pat kite l kondwi, mwen kondwi, mwen fèk rive la guys. Paske mwen t al jis Aventura. Moun ki konnen Miami, li konnen ki distans Aventura ye avèk Miami Beach, ok? Kounye a m retounen, m pral benyen Ezekiel la guys pou m mete l dòmi. Paske demen si Dye ve nou gen camp, Ezekiel pral nan kan, fò li leve bonè. M ap di nou mèsi paske nou te pran ti tan pou nou gade videyo sa, nou wè jan mwen enjoy avèk tout kòlèg de travay mwen. Jan m di nou an, nan jwif lan, se pa ke yon zanmitay, but se yon fanmi. Nou viv kankou fanmi. Menm nan sinagòg nou, nan travay nou, se fanmi, guys, ok? E m ap di nou mèsi paske nou te pran ti tan pou nou gade videyo sa. M ap mande nou pou nou like li pou mwen e kontinye abòne sou chanèl lan, guys. Nou p ap regrèt. E m ap di nou, moun ki poko genyen m yo, al swiv mwen sou Instagram ki se Léa Lapin 22. E m ap di nou pa bliye, peze ti klòch lan pou nou ka notifye chak tan m lage yon videyo. Bizou, bye!